Nou salye tout moun nan non Jezi, nou salye chak moun ki abone ansanm ak chanèl sa epi ki toujou ede nou pataje videyo yo. Ke Bondye beni w, nou salye chak moun il fo, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou genyen dimanch k ap 20 mas 2022 a, nou gen yon tèks, yon tit ki baze, tit lan di, Jezi fas a opozisyon Jwif yo. Nou gen yon lèkti ki fèt nan Jan 10 vèsè 22 a 42. Nou gen yon tèks ki fèt se nan Jan 10 vèsè 27 a 28. Nou genyen tèks nou ki di, Mouton m yo koute vwa m. Mwen ba yo lavi ki p ap janm fini an. Yo p ap janm peri, pèsonn p ap janm ka rache yo nan men m. Se Jezi ki t ap pale konsa, li di, mouton l yo nan men l, pèsonn moun pa ka rache yo. Ou menm ki poko aksepte Jezikri kòm Sovè e Mèt lavi ou, pwofite fè sa paske nou wè tan pwòch, Jezikri pa lwen retounen. Ou menm ki poko fè sa, kouri vini aksepte Jezi, paske lè de zye w fèmen isiba ou pa konnen ki kote w pral ouvri l o dènye jou, pa gen tan ankò. Frè m ak sè m yo, nou wè sa k ap pase, nou wè e lemond antye ki boulvèse, se pa sèlman Ayiti, se pa sèlman peyi mwen, peyi w ki gen pwoblèm, men se lemond antye ki boulvèse, n ap gade lòt nasyon yo tou. Se pa sèlman Ayiti, men ou menm ou bezwen vijilan pou w kapab konnen Jezikri pa lwen retounen. Jezi te di lè nou wè sa yo, n a konnen ke li pa lwen pou l retounen. Ok, nou mande ou kapab ede nou pataje videyo a epi kite kòmantè anba videyo yo silvouplè. Abòne si ou enterese avèk pawòl Bondye. E konsa tou, Bondye p ap manke pa beni w.